Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou se Lafwa Tech. Nan videyo pase an, nou te moutre w kijan ou kapab pran yon mizik sou laptop lan pou transfere l vè Jump lan. Nan videyo sa, nou pral moutre w kijan w kapab pran yon mizik sou Jump lan pou transfere l vè laptop lan. Se sa ke nou pral moutre w jodi a. Se pran mizik lan sou Jump lan oubyen pran imaj lan sou Jump lan oubyen pran dokiman an sou Jump lan oubyen pran lojisyèl la sou Jump lan pou mete l sou laptop ou. Se sa nou pral moutre w. Pou fè sa, sa w fè, w ap mete Jump lan sou machin nan. Nou mete Jump lan sou machin nan. Ou deja konnen kijan w ap wè Jump lan sou machin nan. Mwen te di w kòman pou fè sa. Mwen pral ouvè yon folder. M ouvè kèlkeswa folder a. Kèlkeswa folder a m ouvè, m ale nan computer a. Oubyen si m pa vle ale nan computer a, m ka wè Jump lan la tou, men Jump lan la, wè Jump lan la, mwen ouvè Jump lan, trè fasil. Men Jump lan la. Lè m al nan computer a, m wè Jump lan la. Lè m pa al nan computer a, e akote m ye, men Jump lan li toujou parèt la. Ok zanmi m, mwen klike sou Jump lan, ki vle di mwen ouvè Jump lan. Sa se tout sa ki sou Jump lan. Sa se tout bagay ki sou Jump lan. Tout sa ki sou Jump lan, ban m agrandi yo. Sa se tout sa ki sou Jump lan. Ok, ou di kòman m kapab pran mizik sa pou m mete l sou laptop lan? Kòman m kapab pran mizik sa pou m mete l sou laptop lan? Kisa yo di m ap fè? Yo di konsa, m ap fè menm jan avèk jan m te mete mizik lan sou Jump lan. M te pran mizik lan sou laptop la, m te mete l sou Jump. M ka fè menm jan, men. E menm jan. M ka fè menm jan. Ann ale fè yon klik dwa sou li. Epi tou m ale nan Send to. Kounye a la, m pral chache kibò pou m mete mizik lan, swa sou desktop lan, swa, lè m pale de desktop lan, m pale de ekran an, swa sou nan dokiman an pou m mete l. A, e si se yon folder mwen genyen sou desktop la, m bezwen al mete l nan folder a menm? Kisa m ap fè? Enben zanmi m, sa w ap fè, w ap toujou fè menm klik dwa a, epi ou prale nan kopye, w ap pran kopye, lè w pran kopye, epi ou desann fenèt la, epi ou chwazi kote w ap mete l, nan ki folder w ap mete l, w ap mete mizik lan, w ap mete kèlkeswa sa ou menm ou vle mete an. Si se nan folder sa, m gen dwa fè yon klik dwa sou li, epi tou m ale nan paste. Èske w la? La li, waw, eskize, eskize. Ou wè l gentan kopye sou ekran, men e pa sou ekran m te bezwen, e anndan sa m bezwen. Anndan sa m bezwen. Ok, m ap ouvè l, paske m wè l pa vle ban mwen, m ap ouvè l, epi m fè yon klik dwa, epi m paste. Li di m li deja la pou m ranplase l. Ok, m mete l ladan l la. Nou wè li ladan l la. Èske nou wè sa k fèt la la? Mwen di nou, mwen prale sou Jump lan. Sa se Jump lan. Epi m kopye mizik lan. M kopye mizik lan. Epi tou m ale kote m ap mete l nan folder ke m ap mete l lan. Si se la m ap mete l, m ouvè folder a. Epi tou m fè yon klik dwa. Epi m pran paste. Nou wè men mizik lan. Kèlkeswa sa ke ou menm w ap pran sou Jump lan, se konsa pou fè l pou kapab mete l sou machin nan. Kèlkeswa sa w ap pran sou Jump lan, se konsa pou fè l ou menm pou mete l sou machin nan. Kou wè data sa, m vle pran l fè menm bagay la, m kopye l, epi tou m desann li, epi tou m al mete l sou nan folder ke mwen menm mwen bezwen nan. Se konsa zanmi m, bagay yo fasil, fasil, fasil. Bagay yo fasil, bagay yo fasil. Aprann byen, epi pou travay byen. Pran machin ou, fè menm bagay avè m, epi w ap wè ki rezilta ke l ap ba ou. Sa se Lafwa Tech.